Bonjou, bonswa fanatik spò. Jodi a se lendi 31 me 2021. Spò lakay antre lakay ou pou kapab prezante ou rezime ak klasman nevyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakou peyi Dayiti. Avan nou antre danble nan rezime a, nou ta renmen salye yon latriye moun k ap swiv nou nan peyi Chili, moun k ap swiv nou nan peyi Brezil, Repiblik Dominikèn, moun k ap swiv nou Etazini, moun k ap swiv nou Jamayik, moun k ap swiv nou Kanada, nou gen menm moun k ap swiv nou jiskan Espay. An Ayiti, nou genyen moun k ap swiv nou nan kapital Pòtoprens, nou gen yon latriye moun la. Nou genyen moun k ap swiv nou Okap Ayisyen, nou genyen Gonayiv, nou genyen Pòdepè, nou genyen k ap swiv nou nan vil Senmak, nou genyen nan vil Leyogàn, epi nou genyen moun k ap swiv nou Wanament. Nou espere lòt moun yo pa fè jalouzi, paske nou pa t ap gentan site tout vil k ap swiv nou yo. Nou di tout moun sa yo mèsi pou konfyans ke yo fè Spò Lakay. Kòman sa te ye samdi ki te 29 me 2021? Nou genyen Real du Cap ki t ap mennen yon gòl a 0 sou US Rive Artibonitienne. Li rive pèdi match la 2 gòl a 1. Johnson Jeudi te make pou Real nan 32 èm minit de je. Nan dezyèm mitan, jwèt la vire. Donk 62 èm minit, Harrison Joseph make. Epi nan 82 èm minit, Ernest François, ou dimwens Ernst François, misye make pou dizon US Rive Artibonitienne. Se sa k fè ke ti mesye yo ta pral genyen match la 2 gòl a 1. Dimanch 30 me 2021, America des Cayes dedouble sou Racing de Gonaïves, li bat li 4 gòl a 0. Nan pak Gérard Christophe, Cavalier li menm, li pa t neglije kase mete nan bòl Racing Club Haïtien, li bat Racing 4 gòl a 1. Genyen Edison Elistin make depi nan twazyèm minit de je, Jephte Joseph, 35èm minit de je, 58èm e 84èm minit de je, Evens Dorley Jean, se misye ki make yon double. Nan Pak Sen Lwi, AS Mibalè e Cosmopolite tèmine 1 but partout. Genyen se Jeff Louis ki make pou AS Mibalè nan 75èm minit de je, epi Fabrice Jean, misye make pou Cosmopolite, se sa k fè ke match la li ta pral tèmine 1 but partout. Andedan Pak Notre Dame, Wanament tonbe devan Akayè 3 gòl a 0. Wendy Jean, Kervens Jolicoeur, Kenley Hazard, se 3 mesye sa yo ki make pou Akayè. Nan Pak Sent Terèz, Don Bosco bat Tanpèt li menm 4 gòl a 1. Andedan stad Sylvio Cator, Violette tonbe devan Triomphe 2 gòl a 1. Nan Pak Sen Viktò, Fica li menm li bat AS Capoise 1 gòl a 0. Se Stanley Joseph ki make nan 74èm minit de je. Anfen, medam, mesye, nan Pak Levelt de Sen Mak, Baltimore Juventus tèmine 0-0. Wè, se konsa sitiyasyon an li prezante pou nevyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon. An nou ale nan tablo a pou nou wè kòman klasman an li ye. An premyè pozisyon nou genyen Don Bosco ki gen 16 pwen, swivi de AS Mibalè ki genyen 15 pwen. An twazyèm pozisyon Wanament tou li gen 15 pwen. Nou genyen an katriyèm pozisyon US Rive Artibonitienne li gen 14 pwen. Nou gen anviwon 4 ekip ki genyen 12 pwen nan tablo a, respektivman Akayè, Cavaliers de Léogâne, Fica, Tempête, e 4 ekip sa yo, yo gen 12 pwen. An nevyèm pozisyon, ou gen AS Capoise ki gen 11 pwen. Nou gen 4 ekip tou ki gen 10 pwen nan tablo a. Triomphe, Real du Cap, Violette, Racing Football Club. Donk 4 ekip sa yo tou, yo gen 10 pwen. An katòzyèm pozisyon, ou gen America des Cayes ki gen 8 pwen. Juventus ki an kenzyèm pozisyon, li gen 8 pwen egalman. An sèzyèm pozisyon, ou gen Baltimore, li genyen 6 pwen. Epi Racing ki vini an disetyèm pozisyon, donk nou vle pale de Racing Club Haïtien, li genyen 6 pwen. Donk an dizuityèm pozisyon, toujou, Cosmopolite. Ti mesye sa yo, yo genyen 4 pwen nan konpetisyon an pou le moman. Nou pa konnen kòman bagay la ap vini wikenn pwochen an pou ti mesye Cosmopolite yo, pou yo wè si yo ta monte nan klasman. Vwala, zanmi spò, se konsa sitiyasyon an li prezante apre nevyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakoup peyi Dayiti. Nou di tout moun ki t ap swiv rezime ak klasman nevyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakoup peyi Dayiti sou Spò Lakay. Nou di yo kenbe la, nou di yo kontinye swiv paj la. N ap toujou pote enfòmasyon chak lendi, tankou nou di l la, pou yo sou paj Spò Lakay. Nou swete yo pase yon bòn semèn. Nou espere rankontre yo lendi pwochen pou yon lòt rezime chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakoup peyi Dayiti. Bonjou, bonswa tout moun.